Kèt mesye! Mezanmi, gade pwoblèm. Bandi ak zam fè m kite tout afè m Ayiti pou m kouri rantre Sendomeng pou m wè si m te ka pran yon ti souf. E mwen rive Sendomeng pou se nan kouri mwen ye pi rèd. Jan bagay la ye la, mwen pap ka rete Sendomeng. Ban m wè si m te ka rele komedyen fasil lan k ap viv nan peyi Brezil, ansyen kondisip mwen, nèg nou te grandi nan menm katye, pou m wè si m te ka jete m Brezil. Ou mèt tande, nan peyi Brezil, pa gen imigrasyon k ap pran Ayisyen voye Ayiti, pa gen imigrasyon k ap fè biznis ansanm avèk Ayisyen. Te m wè si m te ka rele komedyen fasil lan pou m wè si m te ka rantre m nan peyi Brezil. M ap wè si m te ka rele komedyen fasil lan pou m wè si m te ka lage m nan peyi Brezil. Telefòn nan ap sone. Depi w wè telefòn nan ap sone konsa, se pa lòt bagay kèk moun Ayiti k ap rele. Wi, alo? Men se kiyès sa? Alo, komedyen fasil lan? Se mwen menm wi. Enjenyè Joel monchè, enjenyè Joel. A, genlè w bliye vwa m monchè. Genlè w bliye vwa m. Enjenyè Joel, enjenyè Joel. Oh! Enjenyè Joel kòman w ye? Se pa bliye komedyen fasil lan bliye vwa w. Ou konnen. Sa fè lontan depi nou gaye. Yonn pa tande lòt. Yonn pa wè lòt. Li pi fasil pou yonn tande lòt olye yonn wè lòt. Ou konnen se pa nou ki te ka vle. Nou oblije. Yo fè n pati, n ap kouri moute, n ap kouri desann. Nèg nou te fèt nan sèl katye, nou te grandi ansanm. Kòman w ye? W a voye di m kòman w ye, kòman bagay yo ye? Kòman w ye nan peyi Dayiti? Kòman tout lòt fanmi yo ye? W a voye di m tande si se Ayiti w ye. Non, komedyen fasil lan e pa Ayiti m ye non. Mezanmi, nan peyi Dayiti, moun pa ka rete nan peyi Dayiti. Gwo bandi ak zam ap fè nèg kouri. Ki kote w ka ret nan peyi Dayiti sa? Monchè Sendomeng mwen ye. Mwen Sendomeng mwen te oblije kite Ayiti, mwen rantre Sendomeng. Mwen kite tout afè m dèyè. Monchè se pwoblèm. Nèg redi ou etidye, ou aprann yon bagay, ou konnen se enjenyè m ye, an Ayiti m t ap bwase. Konprann, m redi m fè kay mwen, tout bagay ke m fè, e m pa ka rete. Monchè, bandi ak zam rantre, yo pran tout afè nou, yo fè nou kouri, e pa gen lapolis ke w ka rele. Monchè, e komedyen fasil lan, bagay yo tèt anba nan peyi Dayiti. Bagay yo tèt anba. Bagay yo tèt anba monchè, e kay ke m t ap konstwi, m oblije kite yo, lakou ke m te genyen, bandi yo rive tou prè kote m ye a, y ap pran kay moun yo, y ap touye moun yo, pa gen lapolis, pa gen anyen komedyen fasil lan ke w ka rele pou pote w sekou. Monchè, lè m gade sa, m kouri m kite peyi Dayiti, mwen rantre nan peyi Sendomeng. Komedyen fasil lan, lè m rive nan peyi Sendomeng, mwen nan kouri pi rèd. Se nan kouri m ye pi rèd. Bon, m oblije rele w pou m konnen èske m ap jete m nan peyi Brezil, èske w ka resevwa m lakay ou, kòm nou te grandi ansanm nan menm katye, nou te etidye ansanm, pou m wè si w ka resevwa m lakay ou, komedyen fasil lan. Mezanmi! Gad yon koze mezanmi! Enjenyè Joel ou pa Ayiti, ou kite Ayiti. Mezanmi, tounen kay jòj chen Letènèl. Yon nèg ki te si ap byen vire nan peyi Dayiti. Yon nèg ki te si ap byen viv. Pou kounye a w tande bandi ak zam fè y oblije kite tout aktivite y te genyen pou y rantre nan peyi Sendomeng. nan w tande. Li kouri kite Ayiti, bandi ak zam fè li kite peyi Dayiti, li rantre nan peyi Sendomeng. E lè li rive nan Sendomeng, li nan kouri pi rèd. Mezanmi, gade koze k gen nan peyi Jezi! Chen! Kote n ap prale? Depi se moun ki gon pwofesyon, Jèn yo etidye, moun yo etidye, yo pa ka, yo pa ka fonksyone nan peyi a. Anpil fwa ou wè nèg la gen pwòp pwofesyon li, li pase tan li, li fè fakilte, li fè yon pakèt bagay. Ebyen li te ka ret anndan peyi a l ap travay. Li konstwi peyi a. Bandi ak zam fè yo pa ka ret anndan peyi a. Y ap kouri moute, y ap kouri desann. Yo gen konesans nan tèt yo. Se pa konesans yo pa genyen non. Yo gen konesans nan tèt yo. Yo pa ka rete anndan peyi Dayiti. Mezanmi, gad on koze! Enjenyè Joel! Sa w ap di konsa, Enjenyè Joel? Ou pa ka ret anndan peyi a? Kounye a w tande nèg ak zam rantre. Moun ki te fè ti byen yo, ki te fè kay yo, ki te konstwi, t ap fè anpil bagay yo t ap viv. Pou bandi ap rantre, ap pran kay yo, ap pran tout afè yo, ap fè yo kouri. Anpil nan yo ap lage yo Sendomeng. E lè yo rive Sendomeng, y ap fè fas ansanm avèk difikite pi rèd. Enjenyè Joel, moun ou tande w ap di bandi yo, se pa yo k bandi a. Moun sa yo wè k ap fè w kouri, k mete w nan kouri, k mete m nan kouri, k mete lòt nan kouri, ki fè nou pa ka ret nan peyi a, se pa yo k mèt bandi a. Ou konn kiyès ki mèt bandi a? Mèt bandi a se nèg ki pran yo. E nèg ki dèyè yo a, k ap met zam nan men yo a, se ti dirijan yo. Se yo. Se yo k mete nou nan tout sitiyasyon ke wè nou ye a, se yo. Nan tout kouri moute, nan tout kouri desann ke w wè nou ye, nan tout sitiyasyon ou wè pèp ayisyen an ye a, se yo k mete nou. Se pa yon lòt moun ki mete nou ankò. Ou wè nèg sa yo ap di fò w kouri, nèg ak zam sa yo. Nèg ki pi gwo bandi nan peyi Dayiti a se pa yo menm. Nèg ki pi gwo bandi a se nèg k ap ba yo zam nan. Se nèg k ap fè zam rantre anndan peyi Dayiti, k ap fè katouch rantre, k ap met nan men yo. Paske jèn sa yo k Ayiti a, yo pa gen aksè pou yo vwayaje, pou yo rantre nan lòt peyi, enjenyè Joel. Mezanmi, gade koze k gen nan peyi Jezi Letènèl, pèp la anvi manje, yo pa ka manje. E bandi gen gwo zam chè nan men yo. Pèp la anvi. Yo vle kay kote pou yo dòmi, yo pa ka dòmi. Pèp la anvi travay, yo pa ka travay. Pèp la anvi lopital. Yo anvi voye timoun yo lekòl, yo pa ka voye timoun yo lekòl. Epi dirijan yo jwenn aksè. Y ap rantre Etazini, met avèk Ameriken k pa vle wè nou vanse, pa vle wè nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye a. K ap ba yo zam, k ap met zam nan men yo. Se yo menm enjenyè Joel. Si w twouve w nan sitiyasyon ke w ye jodi a, se yo. Se dirijan yo. Se pa fòt ti jèn yo. Si yo te kreye lekòl, se lekòl yo t ap ye. Si yo te kreye travay, se travay yo t ap travay. Se pa fòt yo, enjenyè Joel. Se fòt nèg ki dèyè yo a. Bon, komedyen fasil lan pou m di w, pou m di w byen, pèp la pa nan byen. W ap mande m kòman m wè Ayiti. Pèp la pa nan byen, komedyen fasil lan. Pèp la pa nan byen. Nèg ak zam ap mache tout jounen, gwo zam yo nan men yo, yo pa pè lapolis. Lapolis plis pè yo ke yo pè lapolis. Ah! Komedyen fasil lan, pèp la pa nan byen. Ti malere anvi mache nan lari yo pa ka mache. Sa k pi mal la, komedyen fasil la, yo rantre, yo pran tout sa w genyen. Yo rantre, pèp la ap mache avèk laperèz, komedyen fasil la. Menm chofè, ou anndan machin wi, yo kanpe machin pou y ap touche, ou pa ka gade yo non. W ap di si pa gen lapolis anndan peyi a. Gen lapolis monchè, komedyen. Bon lapolis pè nèg yo. Lapolis pè. Si w wè eta nasyon nou an, komedyen fasil la, kòm ou kite Ayiti lontan, yon jou si w ta retounen Ayiti, w a wè. W a wè ki eta nèg yo pran peyi a, yo fè peyi a. Bon, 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 enjenyè Joel, m ap mande w yon bagay, m ap poze w yon kesyon. Bon, e sa leta yo di anndan peyi a? Ou menm ki fèk sot anndan peyi Dayiti, kisa lapolis di? Kisa lapolis di ansanm avèk bandi sa yo? Kisa leta di? Hein? Kisa lapolis di? Sa w ap di konsa komedyen fasil lan leta, ki kote k gen leta sa? Bon tande Ayiti se nèg ak zam ki kòmande peyi Dayiti. Peyi a tèt anba se nèg ak zam ki kòmande peyi Dayiti. Bon, nan peyi Sendomeng menm mwen rive a se nèg ak zam, nèg ak zam fè m kite Ayiti, mwen rive Sendomeng. Lè m rive Sendomeng, imigrasyon ap pran moun, komedyen fasil lan. Imigrasyon. Tout jounen, se anndan kay nou ye. Se yon kote m, yon kote m sere wi, komedyen fasil la. Se yon kote m sere pou m ap pale ansanm avèk ou a. Imigrasyon ap pran Ayisyen, bouche yo yon kote, y ap fè yo peye 2, 3 mil pèso pou yo lage yo. Yo p ap ba yo manje. Monchè, bagay la vrèman egzajere nan peyi Dayiti. Lè w gade ou fin etidye, ou se yon pwofesyonèl, pou wè bandi ap fè w kouri, ou rive nan lòt peyi, se yon enjenyè w te ye, lè w rive nan lòt peyi, se manchèt ke w kenbe, se pa paske ke li pa, men se enjenyè ke w te ye, se jeni sivil ke w te etidye an Ayiti. Se doktè ke w te etidye an Ayiti. Men lè w rive nan lòt peyi a, monchè, sa w te etidye a, ou te ka viv byen nan peyi w pou w ap gade kòman, w ap gade kòman nèg yo pran peyi a, yo fin ak peyi a, dirijan yo pran peyi a, yo fè bandi fin ak peyi a. Monchè, se vrèman gwo pwoblèm. Pou m rive, wi, kote m ap pale avè w la, yè yo pran m, wi, yè la, imigrasyon te pran m, yo mete m anndan yon trelè, anndan yon bis, anndan yon bis. Bagay long, yo konn Ayiti pa gen bagay sa yo, yon bis, bis li ye. Enhen. Alò, yo mete m yon kote, lè yo fin mete m kote a, yo pa ban m manje, 3000 pèso, wi, yo peye pou yo lage m. Monchè, komedyen fasil la. Jan bagay yo ye a la, monchè. Gade pou wè sa w ka fè, m ap wè si m ka lage m dèyè a, ou konprann? Mezanmi, mezanmi, imigrasyon nan peyi Sendomeng k ap fè travay sa a? Yo te pran tou. Mezanmi, gade travay imigrasyon ap fè pèp ayisyen an nan peyi Sendomeng. Y ap pran Ayisyen. Y ap mete yo anndan bis, bouche yo, yo p ap ba yo manje. Bagay la vire yon biznis nan peyi Sendomeng ansanm avèk Ayisyen. Lè yo pran yo, ou tande! Y ap mande yo 2000, 3000 pèso pou yo lage yo. Anpil fwa yo fin lage yo, menm kote a, yo tounen yo pran yo ankò pou y ap peye kòb. Mezanmi, gade koze k genyen anndan yon peyi, Letènèl. Y ap fè tout sa y ap fè. Yo touye Ayisyen, yo maltrete Ayisyen, se paske yo konnen nou pa gon latèt. E se sèl Ayisyen ki pòt kote pase pa gen moun ki reprezante, ki pa gon lidè ki reprezante. Si yon Ayisyen gon pwoblèm ki pou parèt, ki pou ay defann Ayisyen. Se sa k fè wi, ou wè Dominiken, imigrasyon, leta Sendomeng ap fè tout sa wè y ap fè nou an. Se paske yo konnen nou pa gon moun. Nou pa gon latèt. Mezanmi, gade travay imigrasyon ap fè pwòp Ayisyen. Gen anpil fwa Ayisyen sot travay. Tou sal. Imigrasyon oblije pran y. Y ap imilye Ayisyen yo. Se paske yo konnen nou pa gen yon moun ki pou revandike pou nou. Ebyen ou konn sa k pase Enjenyè Joel, nou pa gen pwoblèm. Nan peyi Brezil pa gen bagay imigrasyon pou ay pran Ayisyen, pou ay fè moun abi. E se nan peyi Sendomeng ou wè yo pa respekte dwa moun, yo pa respekte yon etranje. Men se pa fot yo non, se paske yo wè yo tou pre nou, yo wè nan ki savann ke nou soti. Yo wè nou pa gon latèt. Ou konprann? Ebyen nou pa gen pwoblèm Enjenyè Joel, e nan peyi Brezil depi ou rive nan peyi Brezil, ou mèt di tèt ou frèt. Ok? Nou pa gen pwoblèm. M ap tann ou, nenpòt lè ou vle vini an, ou ka desann lakay la. Ok? M ap tann ou. Kay se kay ou. Ok? M ap tann ou.